pa gen mennaj menn, di m non, kòman sa ye? Ki bagay sa menm, chak jou pale m de fanm menm. Ou konnen se lekti m abitye avè l menm. Pale m de fanm. Yo pa cho non menn. M la avè w depi maten menn, m ap lage m wi menn, n a pale pita. Ebyen oke, bon m al mete w anba. Tata! Tata! Cheri, m ap vini. Cheri, m pa t janm wè w depi talè an. Sa w t ap fè anndan la? M t ap pran yon ti manje. Ou konnen, m renmen pwason. Pwason te prepare oubyen non? Wi. Manje prefere w. Ok cheri, mèsi. Bon cheri, ou konnen m santi m kontan paske m nan peyi m. M santi m alèz. M ap manje bon ti manje kreyòl. Pran bon jan van. Si pa t pwoblèm ensekirite a, m t ap tou rete. Wi, vrèman. Ou konnen Ayiti, jan bagay yo ye, dirèkteman lè nou lakay nou, nou santi n alèz paske nou pa viv dan lenkyetid paske nou Ayiti. Men yon sèl bagay se ensekirite an, afè kidnapin nan k ap fè raj nan peyi an. E se sa k fè tou nou toujou ap priye Bondye chak jou pou timoun yo, malgre nou genyen e Dadline pa la, se sèlman Emerson ki la avè nou, n ap priye Bondye pou Bondye toujou kouvri l lè misye sòti pou l rantre. Epi tou, avan lontan, m ta swete nou fè Dadline rantre pou sèvi nou e kenbe nou konpanyen, paske Emerson, misye fè tout jounen nan lari pafwa ak zanmi l. Sa t ap enpòtan vre, paske m la sèl, m pou kont mwen. Si li te vin la, li t ap byen kenbe m konpanyen. Wi cheri, ou konnen, e dirèkteman, si Dadline antre, l ap fè w byen paske Emerson sòti tout jounen misye fè tout tan l deyò avèk zanmi l ke li pa la avèk nou malgre tout sa m enpoze misye de ensekirite nan peyi an afè bay kidnapin nan misye toujou just kontinye rete deyò men e avan lontan la m ap fè Dadline rantre pou vin pase ti tan avè w mwen menm menm lè m sòti pou pase tan avè w lakay la. Tan sa a t ap enpòtan si Dadline vini, l ap ka kenbe m konprann paske m sèl lakay la. Bon, cheri m pa konprann Emerson menm, li pa janm mennen okenn fi la prezante ba nou non. Non! E ou ta renmen wè sa deja? Men Emerson gran timoun. Se li menm k ap chwazi pou tèt li. Toutotan ou wè l poko mennen, li poko jwenn moun ke l renmen. M pa vle Emerson al chwazi nenpòt moun vin mennen ban m la non, paske mwen m pa bezwen ti malerèz pye blanch vin rantre lakay mwen la. Se li mennen yon bon moun ban mwen pou Emerson marye. Wi cheri, m dakò. Ou ta toujou renmen jwenn yon moun ki gen lajan pou marye ak pitit ou. Men, li gen difikilte demen si Dye ve. Li pral rankontre nan lavi. Paske, misye se yon jèn gason, yon jèn inivèsitè, li gen tout talan l sou li pou l chèche moun ke l vle an, moun ke ide l fè l plezi an. Men m pa kwè se nou menm ki pral chwazi pou li. Si se nou ki pral chwazi pou misye, si se ou menm oubyen mwen menm ki pral chwazi pou misye, ou konnen, e trè to, misye pral rete sou kont nou ankò. M ta swete li fè yon bon chwa. Sinon se mwen k ap chwazi pou li. Ah non cheri. Vo mye ke ou remèt sa bay Dye, paske se sèlman Bondye ki ka bay yon bon bagay. Men si se ou ki pral chwazi pou li, ah ou te gen chans, m te chwazi w kòm madanm mwen, m te fè yon bon chwa. Men ou pa konnen moun Emerson pral chwazi a, èske l ap fè yon bon chwa? M swete l pa fè m wont. An palan de sa cheri, ann al pran manje pou manje non. Ebyen. Depi maten w pa pran anyen. Cheri, avan m manje m ta renmen wè Emerson ki rantre avan. Ou konnen sa. Bon, ou konnen ti gason sa poko ap antre la cheri. Pou fè tout tan w chita la jis konn antre. Men pa bliye se inik gason ke m genyen. Se inik pitit gason ke m genyen. Si l deyò depi maten, m ta swete ke l rantre avan menm manje. E ou konnen tout tan pou m al manje se avè l. Nou pa ka al chita nou twa pou nou manje, nou de pou nou manje san l pa la. A cheri, ou te ka al manje. Non. Ann tann Emerson rantre. Ebyen ann tann li. Ebyen ok cheri, mèsi. Mèsi papa. Lè l vini w a fè m konn tande. Ebyen ok cheri, trè byen. deranje m la? Ou gen pou wè se Daphnée wi. Se kiyès? Se madanm ou wi papi. Se kòmsi m te konnen. Franchman tifi sa genlè pa konn wont. M kòmanse moke avè l. Bonswa papi kòman w ye? Ou te manke m anpil. Bon Pouchon, kisa m fè w pou w ap maltrete m konsa? Si m pa rele w pastè. Ah ou wè m maltrete w ou kole nan kò m konsa. Sanwont ou sanwont. Men cheri, si w wè m sanwont, se lanmou m gen pou ou a ki fè m sanwont. M te vle ou pa pran l. Si se yon bagay m fè w si pa ankò, padone m, paske m renmen w, m pa vle pèdi w. Franchman ou kòmanse toufe m ak lanmou sa. Ou konn sa k pase? M panse se yon bagay si ou ta pral di m la. Al fè wout ou paske m pral sòti. Men cheri nou poko fini. Deyò mwen di w. Ah cheri nou poko fini. Deyò, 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 deyò. Bon cheri nou poko fini se pou goute. Deyò mwen di w. M te la byen pwòp wi, epav la soti kote l soti l vin nwi m lan. M poko janm wè yon jèn fanm sanwont konsa. M kòmanse bouke avè l. Ban m rele fanm vi m nan pou m tande l. Alo? Bonjou manmi, kòman w ye? Mwen anfòm wi, sof ou menm ki manke m cheri. Sa w panse? M ap vin lakay ou pita wi cheri paske mwen anvi wè w anpil. Wi. Men cheri m pa kab vin kay madanm mwen pou m pote kòb dirèkteman pou sa. Si m ap vin wè w, se wè m ap vin wè w men m pa gen dwa pou m pot kòb cheri. Bon cheri ou pa bezwen fache ok m ap jis pot kòb pou ou dakò. Dakò manmi je t'aime bisous. Mwah manmi. Talè, se ou menm ki bay kòb pou fè manje nan kay sa isi a? E pa mwen menm ti graten chyen yo ou pa vle kite dèyè a? Hein? Bon matant, fò mwen manje tou wi, fò m ta jwenn yon ti bagay pou m manje. Sa w m la? Oh oh, se mwen menm ki te mete w sou tè? W al chèche ti nonm ou yo fè ba w manje nan lari a. Ou wè pou frekan sa w fè la, w ap fè 3 jou san manje, san bwè isi a la. Epi pa sou wè pou netwaye sa w gen pou netwaye dèyè a la. Ti vèmin. Oh Bondye, gade soufrans mwen non. Depi m fèt m ap pase mizè. M kout depi w pa gen manman w pa gen papa, yo trete w pi mal pase chen. Sa ki pi mal pase m, yo pa ba w valè. M konnen m ap delivre yon jou kanmenm. Sa se soufrans lavi m li ye. M ap pran kouraj. Men sa, tout sa m fè devan madanm nan tout pa bon. Gade chak maten sa ban mwen pwoblèm, mwen pa ka rete. Se pa di mwen sèlman sèlman pou ap pale, m pa konn si lòt moun yo la, se pa yo ye. Sa va bien? Bonswa, mesye Stanley. Kòman w ye? Mwen byen, e ou? Se pa m ki te bon m ba w kado la. Ah! M te voye kòb pou afè lekòl la, lè w moute w a pran. Mwen dakò, mèsi anpil wi mesye Stanley. Dakò. Ay! M gen telefòn kounye a. Se kòman m pike? Oh, mesye m te mande kijan m te louvri, m pa konn l ap pike tou. Ok. Lè m rive anlè a, m a mande yon moun. M a mande Nayou oubyen mesye Sunday kijan m rive. Ok. Rantre moun nan. Bonjou Faby, kòman ou ye? Bonjou mesye. Fò m di w pa rele m mesye. M poko marye non. E si m ta marye ou konnen se ou k ap fanm mwen. Mwen menm tankou souple mwen. Sa vle di ou pa t ka madanm mwen? M pa di sa non. Ou ka fè m nimewo silteplè? Non, mwen pa kapab. Silvouplè non. M ta dwe nimewo telefòn ou. Nimewo telefòn mwen m pa ka ba w li. Poukisa? Mwen. Ou pa jis ban mwen, ou jis pa vle ban mwen nimewo. Sa ka rive. Cheri. Paske mwen pa kapab. Sa ou pa kapab? Anyen. Ok. E mèt. Oh, Dani, ou kwè m ap pale? Oh, se pa ak yon moun serye, se yon ti restavèk. Oh, kidonk, sa pa gen enpòtans si m vole sou do pandan w ap pale ak ti bagay sa? Ti bagay, ou pa wè w ap mal pale? Epitou ou pa t dwe vin sou moun konsa non pou w vin entèwonp mwen la. Epitou sa w ap di ti restavèk la li pi bon pase w. Bon menm ou menm menm yon dlo pa ka bouyi.